Bonswa tout moun, bonswa, bonswa, bonswa. M pa renmen fè videyo, e m pa renmen fè videyo pou m di mwen se, kòman m ta di sa, mwen se jounalis, men yon sèl bagay m aprann jodi a, m vle fè nou konprann, pa gen okenn sòlda kenyen k ap antre sou tèritwa ayisyen an paske e opozisyon kenyen yo bloke pwosès la. Opozisyon kenyen yo bloke pwosès la paske yo di Ariel ilegal, Ariel pa gen dwa siyen okenn kontra avèk Kenya. Paske Ariel te dwe fè eleksyon pou l te bay pouvwa 7 fevriye 2024, li pa fè sa dapre konstitisyon an, Ariel ilegal, Ariel pa gen okenn otorite pou l ap vin siyen kontra avèk Kenyen. Ebyen twoup kenyen an pap antre Ayiti ankò. Voye sa pou nou, pase mesaj la, pase kote nou vle, voye li. Kenya pap antre Ayiti ankò. Ok. E pase mesaj la kote nou jwenn li sou YouTube, TikTok, pase mesaj la. Nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm ankò. E Ayiti gen pitit deyò k ap travay pou li. Malgre yo pa pale, men y ap travay, y ap travay pou Ayiti. Yo bloke, yo bloke gwoup militè William Ruto t ap voye Ayiti. Ok. Mèsi bokou, se sa m te vle pase nou. A la pwochèn.